Kilè nèg yo boule tout kay la nèt? Granmoun, nèg yo pa boule tout, nèg yo met dife, ou konprann? Se yon bagay y ap fè a kè sote. Se yon bagay y ap fè a kè sote. Nèg yo met dife. Wè sa m di w la, nèg yo met dife, apre sa nou te ale, nou t al voye dlo. Ou konprann? Men si nou vini, nou pa jwenn yon bagay, okontrè nan yon kay, pa gen rezon pou sa. Se dè bandi nou vini, bandi ap batay avè nou. Met pye nou atè, batay a bandi. On batay a nèg yo tèt pou tèt? Granmoun, anpil batay menm. Anpil batay. M pap kache w, anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Paske nèg yo pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Ok, m pral di w. Tankou chèf lapolis la li menm. Chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vyen k ap vin fè sa yo menm pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kò pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. E kòman sa ye? Ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè, pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Ou wè, tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. Men, gen tèks k ap sikile, ta fè konnen ke arete 15 sòlda pou ou. 15 sòlda, men si yo arete 15 sòlda, konnen 15 kabrit nan zòn nan yo vòlò. Sa vle di, ou pa gen viktim, ou pa genyen sòlda ki blese, ou pa gen sòlda yo arete. Menm pou blag. Bon, yo pa arete inosan, m pa ta vle di w pou koupab. Yo pa arete moun menm? Ah, mwen menm yo pa arete inosan, m pa ta vle di w pou koupab. Ah, mwen m te gentan fè tout moun zòn nan konnen e batay li ye, tout moun lage pye yo. Oh, sa w vle di pa la, sa vle di ou te konnen, ou te konnen e moun yo ap vini? Kijan fè pou m pa konnen? Lè m gen 25 goud nan pòch mwen, a madanm mwen a pitit mwen m manje l sèlman? Lè yo parèt, kòman nou resevwa yo? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi, mèt la. Paske lè malere a grangou, e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Pandansetan m di w sa, se pa kòlèt mwen m ap moute sou lapolis non. M konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la, fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Tankou nèg yo, nèg yo antre a cha blende yo, yo kraze lakou m an plat. Se mouvman lapolis li ye granmoun. Non men premye minis lan te voye mesaj la ba ou wi, te di konsa ke manyen youn manyen tout, e lè fin manyen vilaj de Dye, lap manyen Babekyou, li pral vin manyen w. Mwen menm m ka di premye minis la se lach toujou. Ou konn sak fè m di l se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf k al geri bosko yo sou lakwa yo pa konn pri yon grenn blòk paske nèg sa yo e nan fèm yo ye. Èske w kanpe batay ansanm avèk polis yo tèt pou tèt epi ou di konsa pa gen viktim pa bò kote w? M pral di w grenn bagay. Aye m met la nan sonj mwen. Brakiyèt pa konn bay vapè a. Grenn nan bouda. Lakay. yo mèt te ban m tout inite t rejiste nèt. Tout inite pnh la yo mèt te ban mwen l. Pou m pa wè si m deplase al yon lòt zòn, pou mèt di m lach. M wè yon malèt lajan ap sikile sou rezo yo, yo ta fè konnen ke se malèt lajan yo jwenn lakay ou. Si m ta gen malèt lajan, si m ta gen malèt lajan, m ta kite malèt lajan pou twouve sa yo jwenn? Malèt lajan granmoun. Gade ti pòv malere m gen nan zòn mwen ki pa ka manje, ki pa ka, ki pa menm gon sandal pou met nan pye yo. M ta gon malèt lajan e sosyal m ap fè, m ta separe yon monnen ba yo, valè timoun ki pa ka al lekòl. Bon nèg sa yo antre lakay mwen yap wè m achte 3 yap wè m achte 3 katon valiz pou m ba timoun yo pran tout. Pa ka al nan ki pa ka al lekòl nan zòn nan. Yap antre anndan lakay lwa m la wè m gen 3 katon valiz m ta achte pou m te separe ba timoun zòn nan ki pa ka al lekòl. Ya wè m pa menm avè yo. Tande m te kontan malèt lajan. M ta gen malèt ou pa tande sa m di w valè timoun ki pa ka al lekòl nan zòn mwen. Valè valè moun ki mal ki grangou grangou ap touye yo chak jou mwen k ap ba yo 50 dola 100 dola. M ta gen malèt lajan timoun sa yo m ta voye lekòl. Moun ki pa ka manje yo m ta ede yo. Anben e pa sa m te koumanse fè a 3 3 3 brat valiz la yo pran. Gade nèg yo fè granmoun e bouda cha nèg yo kraze kloti a bouda cha yo kraze perisil la a bouda cha ou konprann yo lage yo atè ou konn egri a menm lè w mande egri a kòman sa ye li pa janm di w sa bon non li di w sa pa mal egri yo ye granmoun. Paske gen menm Gen menm nèg ki vin la yo, gen nèg, gen menm chèf ki vin la yo, gen pa menm gen kay menm e nan fèm yo ye, se nan fèm yo ye, lè fèm bout menm deyò yo mande mete yo, gen pa menm poze yon grenn blòk menm. Gen nan chèf ki vin k ap fè dega la yo, gen e ka moun yo rete, lajan y ap peye yo a, lajan yo ap peye yo a sa ka bati kay? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi mèt la. Paske lè malere a grangou e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Tande se pou m di w sa, se pa kòlèt mwen m ap moute sou lapolis non, m konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la, fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w, ok, m pral di w, kankou chèf lapolis la li menm, chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vye k ap vin fè sa yo menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kòb pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. Mwen menm ka di premye minis la se lach toujou. Ou konn sa k fè m di l se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf k al geri bosko yo sou lakwa yo pa konn pri yon grenn blòk paske nèg sa yo e nan fèm yo ye. M pral di w grenn bagay. Aye m met lanmò 100 jou an, brakiyèt pa konn bay vapè a, grenn nan bouda. Lakay pa m yo mèt te pou m tout inite t rejiste nèt. Tout inite pnh la yo mèt te pou mwen. Pou m pa wè si m deplase al yon lòt zòn pou mèt di m lach. Ok. M p ap deplase al nan yon lòt zòn. M pral di w grenn bagay. Ni e pa sa k peyi, ni e pa sa k pouvwa, ni e pa sa k dirije.